Anfèt, se Rosalou. Jodi a, mwen kontan pou m la ansanm avèk nou pou m prezante nou cho pa nou an, Pa manyen koulè a. Fòk nou pa bliye se dezyèm edisyon cho sila, Pa manyen koulè a. Men kisa k pa manyen koulè a? Pa manyen koulè a, m ap gen pou m site yon koulè. Ou pa gen dwa pou w manyen osinon ezite sou koulè m ap site a. Si ou manyen osinon ou ezite sou koulè a, poud mwen deja nan men m, m ap poudre w. San ezite, w ap pran anpil poud si ou manyen osinon ou ezite sou koulè a. Si an ka ou, ou pa manyen oubyen ou pa ezite sou koulè a, se ou menm ki soti ganyan nan jwèt la, se ou menm k ap soti ansanm avèk prim ke Haiti Turn Up ap bay lan. Ann avanse! Oke, aprezan mwen gen ansanm avèk mwen 2 patisipan. Se yo menm k ap ouvri jwèt la, donk se yo ki pral kòmanse. Nou pral gade kisa sa bay. Avan menm ke nou kòmanse, n ap pase ansanm avèk yo pou yo prezante tèt yo, epi pou yo di èske yo kontan paske y ap patisipe nan jwèt sila. Kijan w rele epi èske w kontan pou w patisipe nan jwèt la? Bonjou, bonswa tout moun, mwen se Naïma e jodi an se yon plezi pou mwen patisipe nan show sa ki se Pa Manyen Koulè a. Ok, n ap pase ansanm avèk dezyèm patisipant lan, l ap di kijan l rele epi kijan l santi l, èske l kontan paske l ap patisipe nan show sila. Ok, bonswa tout moun, non pa m se Jessica e se yon plezi jodi an pou m la ansanm avèk nou. Ok, on dirè ke tou de moun yo kontan pou yo patisipe nan jwèt la. Nou pral kòmanse ansanm avèk jwèt la jan l ye a la, nou pral kòmanse. Ok, fòk nou pa bliye ke moun pa sipoze manyen osinon ezite. Depi w ezite sou koulè a w ale, w ap poudre. Ok, ann ale, nou pral kòmanse. Jaune, bleu, vert, jaune, rose, bleu, vert, jaune, rose, rouge, rose, vert, bleu, rose, rouge, vert, bleu, rose, jaune, rouge, bleu, rouge, rose, bleu, rose, jaune, rouge, vert, bleu, vert, jaune, rose, bleu, jaune, rose, bleu, vert. Vert. Aprezan, dezyèm, jan n ap gade la, dezyèm patisipant lan ki te prezante l talè a, li di l rele Jessica, e li pèdi paske li manyen koulè ke mwen site a. Prensip jwèt la se te ou manyen osinon ezite sou koulè m site a, m ap poudre w san ezite. Jan w pa t ezite sou koulè a e konsa, san ezite konsa m pral ba w poud la. Kijan w santi w, Jessica? Bon, se byen malere, donk, pèdi. Sa pi malere se poud la m pa t vle ba w. E ou te fè anpil efò pou pa t pèdi, men malerezman, jan w di l la, m pral poudre w. Wi. Ok. Mwen poudre Jessica, jan n ap gade la, Jessica trè bèl. Trè nice. Ebyen, se te yon plezi, m te kontan pou m te resevwa w sou plato a. M espere w yon lòt fwa ankò pou yon lòt show. Ou konprann? M espere pwochèn fwa m p ap poudre. Ok, pa gen pwoblèm, se te yon plezi. Ok, aprezan, n ap pase ansanm avèk dezyèm patisipant lan, moun k ap vin fè fas kare ansanm avèk madmwazèl Naïma. N ap mande l pou l avanse pou nou, silvouplè. Ok, jan n ap gade la, m gen yon bèl demwazèl ki ansanm avèk mwen sou plato a. Bèl grenn fanm. M ap pase mikwo a ansanm avè l, l ap di nou kijan l rele epi kijan l santi l. Èske l te anvi patisipe nan show a vrèman vre? Bonsoir, non pa m se Carmelle. Wi, m kontan patisipe nan emisyon an. Ok! M te gentan di prensip jwèt la deja, ou tande l, ou pa gen dwa manyen osinon ezite sou koulè m pral site a. Si an ka ou, m ap poudre w. Ok? Ok, nou pral kòmanse. Ble, woz, vè, jòn, vè, woz, jòn, ble, woz, wouj, ble, jòn, woz. Wouj, jòn, woz, vè, ble, woz, jòn. Jòn. Aprezan, Naïma, patisipant ki te voye Jessica ale a, se li menm ki depoze 5 dwèt li sou jòn nan. Non, Jessica, Naïma merite yon bèl aplodisman. Gon fason l depoze 5 dwèt li sou jòn nan. N ap pase mikwo a ansanm avèk li paske m pral poudre l. Ok, avan menm ke m mande l kòman l santi l, m ap poudre l paske prensip jwèt la se te si w manyen oubyen ezite sou koulè a, m ap poudre w san ezite mwen menm. Ok, m poudre madmwazèl Naïma. Trè bèl. Anba poud la, trè bèl. Trè trè bèl. Ok. Madmwazèl Naïma poudre, m ap pase mikwo ansanm avèk li pou l di kijan eksperyans lan te ye pou li. Se te yon trè bèl eksperyans. M p ap bliye ke m te gentan voye yon moun ale, men malerezman yon moun vini l voye m ale. Se te yon plezi pou m patisipe ansanm avèk nou. Bye bye. Ok, m te kontan gen w sou plato a. Ok, aprezan, kòm nou ka wè l, patisipant lan voye Naïma ale. Kounya, n ap pase ansanm avèk next patisipant lan. M ap mande l pou l pase sou plato a pou nou, silvouplè. Ok. M ap pase mikwo a ansanm avèk li pou l di nou kijan l rele, epi pou l di nou kijan l santi l, èske l vrèman kontan pou l patisipe nan show Pa Manyen Koulè a jodi a. Bonsoir, mwen rele Kira. Wi, m kontan pou m patisipe nan show a. Yes. W ap genyen osinon, èske w pare tou pou si y ap poudre w? Wi, m pare. Ok, prensip jwèt la ankò m ap redi l, ou pa gen dwa manyen ni ezite sou koulè ke mwen pral site a. Ou manyen, osinon ezite sou koulè a, mwen menm m ap poudre w san ezite. Ann ale. Vè, ble, jòn, woz, vè, ble, jòn, woz, vè, ble, wouj, jòn, wouj, vè, ble, woz, jòn, wouj, vè, ble. Oh! Vè, ble. Kòm nou ka wè, patisipant ki kote m nan, m ap gade l, li pèdi, li depoze 5 dwèt li sou koulè vè la. Se li menm m ap gen pou m poudre kounya la. M ap pase mikwo a ansanm avè l pou l di nou kijan sa te ye pou li, kijan l pran show la, èske l te renmen show li te patisipe a. Wi, m te trè kontan patisipe. Ok, èske w pare kounya pou m poudre w? Paske prensip lan se poudre. Wi. Ben dakò. Ok, m te kontan pou m te genyen w sou plato a. N ap rewè pou yon lòt fwa ankò. Dakò. Kounya, nou pral pase ansanm avèk dènyè patisipant lan. E m ap mande l pou l avanse sou plato a kounya pou nou, silvouplè. Nou kontinye. Ou pa gen dwa manyen oubyen ezite sou koulè a. Kijan w rele epi kijan w pran show la? Èske ou kontan pou patisipe ansanm avèk nou? Bonswa, bonswa tout moun, non pa m se Mara e m kontan patisipe nan show a jodi a. Ok, nou pral kòmanse ansanm avèk pati sa. Èske nou pare? Wi. Ok. Ble, jaune, rose, vert, rouge, rose, vert, bleu, jaune, rose, rouge, bleu, vert, jaune, rose, rouge, bleu, vert, rose, jaune, rouge, bleu, vert, rose, jaune, rouge, bleu. Jaune, vert, rose, bleu, jaune, rouge, bleu, rose. Bleu, rose, bleu, rose. Ok, prensip jwèt la se te ou pa t gen dwa pou manyen osinon ezite sou koulè a. Kòm nou ka wè l, demwazèl la te depoze men l sou koulè ble a. Sa vle di li pèdi, m ap gen pou m poudre l kareman. M ap pase mikwo a ansanm avèk li pou l di kijan eksperyans la te ye pou li. Daprè mwen, eksperyans lan te byen pase e m te kontan, men poud lan pa t nesesè. Ok. Aprezan, m pral poudre l paske se li menm ki pèdi. Ou byen bèl, byen bèl anba poud la. Ok, èske ou regrèt ke w te patisipe paske w pèdi? Non, m pa regrèt non, e poutan. Ok, m te kontan pou m te gen w sou plato a, m espere wè w yon lòt fwa ankò nan menm show sa osinon nan yon lòt show Haiti Turn Up. Wi, n ap wè yon lòt fwa. Ok, mèsi. Nou gen ansanm avèk nou ganyant lan. Se li menm k ap soti ansanm avèk prim lan, paske se li menm ki pa pèdi. Jan n ap gade l la, ti figi l byen bèl, byen pèch, san poud. Donk se li menm ki pa poudre, se li menm ki pa t ezite ni manyen okenn koulè ke m t ap site. Se li menm k ap soti ansanm avèk prim nan. M ap mande pou avanse ansanm avèk prim nan silvouplè, pou m bay Mara prim li. Ok, jan n ap gade l la, n ap wè prim nan nan men m, se li menm m ap bay patisipant la. Avan menm m ba l prim li, m ap pase mikwo ansanm avèk li pou l di kijan eksperyans lan te ye pou li, èske l kontan dèske li soti ganyan. Se te yon trè bèl eksperyans e m kontan paske mwen gen e m ap sòti avèk prim nan. Non, ou pa t ap pa kontan ditou. E ganyant lan li merite anpil aplodisman, felisitasyon, paske se li menm ki soti ansanm avèk prim nan, se li menm ki te respekte règ jwèt la, li pa t manyen ni ezite sou koulè ke m te site yo. M ap remèt ganyant lan prim ni. Mèsi. Ok, se te yon plezi, m te kontan genyen w sou plato a. Se yon plezi. Yon pwochèn fwa. Ok. Ok! Aprezan, nou rive nan fen show la. Paske nou konnen tout sa k kòmanse fòk gen yon fen. N ap fini ansanm avèk show la. N ap konkli se Mara ki te soti ganyan nan show la. Se li menm ki soti ansanm avèk prim nan. Ou menm k ap gade videyo sa ki anvi patisipe nan show la, ou ka fè nou konnen nan kòmantè la, y ap ba ou plis detay pou patisipe nan show la. Si ou anvi soti ansanm avèk yon prim menm jan ansanm avèk Mara, ou ka ekri nou nan kòmantè a pou patisipe. M te kontan ansanm avèk nou sou plato a. Mwen espere genyen nou yon lòt fwa ankò pou yon lòt show ki ap ankò pi cho. Bye, à la prochaine!